Lapolis nan depatman Nò a mennen plizyè operasyon. Operasyon ki kondwi a plizyè moun arete, plizyè materyèl sezi ke n ap gade devan nou an. Nan operasyon yo, gen 6 endividi ke lapolis apreyande, genyen 2 zam ke nou gade la a ki sezi, genyen 521 dola ameriken, genyen 17 mil peso ke lapolis sezi, genyen 5920 goud ayisyen, gen 5 yen. Lapolis sezi yon bòks, yon chajè, 16 katouch, 2 mouchwa e genyen plizyè lèt ke lapolis sezi ke yon bandi ki nan prizon an voye bay gang ki te genyen tout, ki te an posesyon de tout sa n ap gade la sou tab la. Men operasyon yo te fèt nan plizyè jou. Pa egzanp, nou genyen 2 jwen, lapolis te arete 4 endividi nan zòn Eso, kote endividi sa yo te gen nan men yo zam doub kanon sa. Men moun ki te gen zam sa nan men l, se Michelet Pierre ki gen 32 zan, te gen doub zam kreyòl sa nan men l. Yo ta arete nan operasyon sa Désir Sandro ki gen 20 an. Yo arete Duverger Geraldson alyas DJ Swag, 28 an, Cheryl Kelson, 22 zan. Mesye sa arete pou association de malfaiteurs. Fòk mwen di nou ke lapolis ouvè an ankèt sou dosye sa espesyalman pou l ka jwenn patisipasyon mesye sa yo nan aktivite fouye moun e ot ke nèg yo ap mennen nan zòn Charrier. 3 jwen, lapolis te alète pa machann k ap vann nan mache Cité du Peuple yo, kote te gen yon gwoup gang ki te fèk sot ransone yo nan zòn nan, yo pran lajan yo, yo pran bagay ke yo te gen nan men yo, men lapolis te pouswiv operasyon an. Operasyon kote lapolis ki te kondwi lapolis, enfòmasyon yo te kondwi lapolis nan zòn EDH ki nan dezyèm site Sent Filomèn. Kote lè l rive sou lè lye, enfòmasyon ki te trè presiz, te di ke nèg yo te gen ki tip de rad etsetera ke nèg yo te gen sou yo, lapolis te jwenn 3 eleman. Nan 3 eleman sa yo, imedyatman ke lapolis rive, mesye yo ouvè zam sou machin lapolis la. Donk, polisye yo riposte, ripòs la te vin kondwi te gen yon mesye, yonn nan endividi yo ki te tonbe. Endividi sa a, li rele Estimable Livenson alyas Jean Jean. Li gen 29 an. Kondwi a lopital a Jean Jean, li sikonbe a blesi li. Lapolis a lajistis te kontinye operasyon an, kote lè yo te jwenn nan sak Jean Jean oubyen Estimable Livenston, yo jwenn Glock sa n ap gade la. Se yon Glock 9 milimèt. Li te jwenn 15 katouch ke n ap gade la. Gen nan valiz li yo te jwenn 521 dola, 17 mil peso, 5920 goud 5 yèn. Yo jwenn bous nan men misye, bous li, yo jwenn 2 kat didantite l ki te sou li. Erezman yon kanè, m pa konnen sa se yon kanè de solidarite sabotaj. Gang sa te genyen 3 eleman enpòtan ki te nan gang nan ke lapolis te gentan dekouvri, se mesye ke nou rele Livenson alyas Janjan an, genyen Ti Pòtoprens, konsa yo konnen l, genyen Kadelson, genyen Fausto ke ki nan gang sa. Ankèt la ouvè pou yo rive mete men sou moun sa yo. Nan lèt ke yo te jwenn nan, lèt yo ke yo te jwenn yon sèten crâne ki nan prizon Kap Ayisyen ki gen rapò avèk gang sa, ki te ekri gang nan, nou jwenn gen divès pèsonalite ke ki gang mesye sa te ekri. E kontni lèt yo pwouve n ke gen lòt moun ki nan gang nan. E malerezman, lèt yo te rete nan men lajistis pa rapò avèk konsta legal ki te deja fèt sou dosye a. E ke lapolis ap kontinye a ankèt li jiskaske l ka apreyande mesye sa yo oubyen pèsonalite enpòtant sa yo ki fè pati de gang ki t ap opere tanbou batan nan zòn Blòk Sent Filomèn Dezyèm Site. 5 jen, lapolis, alò se polisye ki afekte nan komisarya Gran Rivyè di Nò, fò m di nou pa rapò avèk sa k ap pase nan Fon Blanch, Genyen plizyè inite de polis ki gen otorizasyon pou yo evre nan zòn nan. E polisye ki afekte nan komisarya Gran Rivyè di Nò te arete Doudly Demelva. E se nan blòk Pon Blan. E yo te jwenn yon zam atizanal ke nou poko gen nan men nou la, nan men endividi sa a. Misye se moun Limonad, yo voye l bay SDPJ pou yo ankete, men enfòmasyon ke nou genyen, se nèg Pon Blan yo, nèg k ap opere tanbou batan nan Pon Blan yo. Menm 5 jen an, nan Sen Rafayèl, lapolis apreyande Norveis Frandy, misye gen 28 an. Alò, fòk mwen di nou, nou pa jwenn pyès sou li, se li menm ki ba nou enfòmasyon ke gen 28 an. E misye arete pou enplikasyon prezime l nan lanmò pa bal ki te fèt 13 novanm 2019 sou manman yon polisye ke m p ap site non l, dam sa a te rele Vilène Azime, Azeme, Vilène Azeme ke nèg yo te tiye pa bal nan zòn Pon Blan. Donk se ta Frandy ki ta komèt fòfè sa a. Donk zak sa a, misye arete pou plizyè lòt zak ke l fè deja. Donk, sou pe lapolis ap enfòme nou paske gen ankèt ki ouvè nan kesyon an pou yo ka detèmine patisipasyon misye nan tout zak k ap fèt nan Pon Blan pou yo wè kòman l patisipe. Fòk mwen di w se yon bandi potansyèl nan Pon Blan ke lapolis rive mete men sou li. Mèsi.